Bonjour, bonjour, bonjour la famille, bonjour les amis. Encore une autre fois, nous sommes de retour avec encore l'équipe Si Gentil. Cette fois-ci, nous sommes dans une zone, encore à Pétion-Ville, Vivi Mitchell, et nous sommes en compagnie de Spencer, qui représente Ma Maison Immobilier, et moi-même, c'est Grégory Saint-Ilus pour Grégory's Realty Agency. Spencer, nou nan kay sa la, kòman nèg ye? Bon, konn tout bagay, nou anfòm, jan nou di l la. Nou pati pou yon lòt epizòd. Bon, konnen nou toujou ap prezante moun yo kay Tomasen tou sa, ebyen la nou Vivi Michel. Nou nan apatman ki trè modèn, ki gen pisin, estidyo, apatman 2 chanm, tou sa. So, se yon kay ki vrèman sipèb e nou pral viv chak ti detay. Paske mwen, mwen renmen ba nou detay nan kay yo. Jan nou toujou fè l, nou toujou prezante w nan chak epizòd, nou toujou gen kolaborasyon epi ke ajan toujou travay avè nou. Ok? Nou pral prezante w yon ajan, so, ok, mesye Jekito? Bonjou, bonjou. Non pa m se Denoyer, se Real Estate. Nou avèk ekip Si Gentil, YouTuber Si Gentil, ok. Kouri al follow, like paj lan, ok, pou ka jwenn pi bèl bagay ki te ka genyen Ayiti nan moman la. Paske nou gen anpil bèl apatman, mezon endepandan ke n ka fè w viv Ayiti pandan ke ou aletranje. Yes, jan n ap gade la, sa se yon apatman 2 chanm. Kay la spasye, kay la nice, e nou pran swen w gade tout limyè modèn ki anlè a, ok, sa yo se mèb ki fèk achte. Sa w bezwen nan kay la se konfò, paske lè w fèk pral abite lakay ou a ti mennaj ou, konprann, ou bezwen plis liks pou alèz. W ap gade nou gen balkon la, ou gen balkon bò pisin nan, so nou ka vin gade, ok. La se ti kitchen pou mete la sal a manje w, ou chita ou manje an fanmi. E si w ap travay ou pa oblije antre anndan chanm nan, nou enstale yon ti biwo pou ou, pou w ka travay, ok. Se lè yon moun di w twalèt, fò twalèt ou pwòp, nou pran le swen, ok. La ou gen ti benwa ou, gen konfò ou, tout afè w nòmal. Ok, nou antre nan chanm nan. Mesye, youn nan bagay ki enpòtan, èske yon zanmi w vini, li ka antre nan chanm ou? Non. Nou tou enstale twalèt sa, li gen aksè avè l, e chanm prensipal la gen twalèt pa l. Ok, fòk tout afè w mache safe. Gen klimatizè nan chanm ou, chato do pou chak apatman, pisin ou, parking, nou gen tout sa w bezwen, pano solè pou pa manke anyen. Ou santi w pa Ayiti. Ok, n ap kontinye pou jan m di w la, nou gen 2 chanm a kouche, tout klimatize. Tout chanm yo klimatize. Ok, yo sipèb. E kabann yo tou, òtopedik. Ok, nou pral gade. Sa ki enpòtan, medam yo, kay yo konn pale pou sa. Paske lè ou pa gen kwizin, kòmsi ou pa gen kay. Nou pran le swen pou nou fè kwizin nou jan w vle l la. Ok, paske medam yo renmen plaka, si w ap fè manje pou grès, mete sa, ok, epi ou ka gade tout bagay clean. Ou an Ayiti, si n ap gade peyizaj la, tout sa yo enpòtan, ok. Pou yon kote ki pa gen pye bwa, se kòmsi pa gen vi, pa gen vi. W ap gad pisin nan, vwazinaj lan, parking nan, tout agreyab. Paske gen moun, moun nan toujou ap panse, si moun nan bezwen reflechi, li kwense nan yon apatman kòmsi se yon prizon moral. La, ou jwenn yon mini park, ou ka chita la, w ap pran ti van, w santi w alèz. Ou pa oblije al Sendomeng, lòt kote pou w reve. Jan nou te gentan di w la, nou nan Vivi Mitchell, nou nan yon complexe d'appartement. Nan complexe d'appartement sa, nou gen appartement de deux chambres, nou gen appartement d'une chambre. Men la, pou m pral pale w de appartement d'une chambre meublé. Lè w vin rive nan appartement sa, ou jwenn yon espas ki ka fè salon, yon espas a dimansyon standar, e ou jwenn espas ki gen sal a manje, kwizin an menm tan. Ou gen yon twalèt konfò modèn, bèl bagay ladan li, epi ou gen yon chanm, bon, kòm se meble, ki tou gen kabann, klimatizè, epi ou gen yon espas ou ka sèvi kòm biwo, epi ou gen yon sipèb balkon ki gen vue jetée sur la piscine, puiske espas la an swa li gen pisin, ok. Akote de pisin nan ou gen yon pèrgola, si w ap fè yon ti pwogram barbecue, donk ou gen kote ou ka amenaje pou fè si ke pwogram nan li reyisi. E gen kote ki se jaden, ki gen flè, gazon. Lèzaprèmidi ou ka mete chèz ou chita pou fè lekti oubyen si w gen de travo enfòmatik ke w ap fè. Donk se de espas ki ofri w posiblite pou fè tou sa. Epi nan lakou an, an tèm de kapasite de garaj, kote pou w pake machin, devan li menm li ka pran yon volim machin, e lè w kontoune kay la, w ale nan yon espas nan lakou dèyè a ki pa lwen de pisin nan, la li menm tou li ka pran antre 10 a 15 machin. Donk ou pa vrèman nan yon espas kote ke w gen enpresyon ke w fème, ok. Menm lè se apatman, gen koabitasyon, byen si w ap gen vwazinaj bò kote w, men tèlman gran espas la, li tèlman gen kote ou ka relakse w, ou pa kòm gen enpresyon ke ou antase avèk moun nan espas la. E, san konte ke imèb la an swa li nan yon zòn sekiritè. Nan Vivi Mitchell la, li aprè yon gate de sécurité, donk li ofri w yon kad ki vrèman atreyan lè w nan espas la pou w santi w ap viv. Jan m di nou, pa bliye si w bezwen plis epizòd, monte sou chanèl Si Janti, follow l, like paj la, abone l pou chak epizòd yo, paske san ou nou pa ka kontinye travay la ok, chak lè w abone se efò a ke w rekonpanse pou nou menm pou n ka ale pi devan. E pa bliye tou w ap monte sou, ou prale sou Instagram sou Ma Maison Immobilier, ou prale sou sit nou paske nou gen yon sit ki se www.mamaisonimmobilier.com w ap jwenn tout sa w bezwen e nou menm n ap pran, n ap fè w vizite tout Ayiti, n ap pran le swen pou n montre w tout kay ki nan peyi a paske Ayiti nou gen anpil potansyèl lakay nou paske si w ap gade kay sa la ou te ka panse w Sendomeng ou lòt kote men se Ayiti ok paske malgre gen tout pwoblèm nan peyi a ou wè gen bandi gen yon pakèt bagay k ap pase nou menm nou pa ka bese lè bra antanke jèn nou pran le swen nou menm pou n prezante w chak ti kay pou n voye imobilye a nan lòt sans pou n pwodui peyi a paske jèn yo yo bezwen ankadreman yo bezwen plis estrikti yo bezwen èd yo bezwen moun antre nan peyi a vizite peyi a paske se sèl fason peyi a ka stab si nou tout nou tout ale se kòmsi Ayiti ap lage de bra men nou gen anpil bagay nou ke nou ka fè jan m di nou an follow nou like paj la ou bezwen plis kay kontakte nou mesye Spencer paske la w ap santi w ap viv ou nan lòt kote la se la ke rezèvwa la ye nou gen yon rezèvwa ki ka pran plizyè kamyon dlo e li gen pwi atezyen chak moun gen rezèvwa pa yo e nou gen chato dlo pou chak apatman pisin nan li gen ponp pa l e li gen chofaj nou gen pano solè nou gen prèske 46 pano solè chak kay la gen inverter ki vle di nou gen jeneratris ou pa gen pwoblèm gaz ou pa gen pwoblèm anyen kay la konplètman meble nou pa sèvi bon edh la yo ka toujou ba li men nou pa bezwen edh pou nou alimante kay la ok so nou pran le swen pou chak gazon yo gen awozwa yo tou sa ki vle di ke nou gen pèsonèl tou kap ki la nou gen sekirite e kay la byen plase se egzakteman aprè Gerit Vieux Michel la yon moun ki enterese ou bezwen lwe kay ou pa bezwen anyen ou just vin a rad ou lwe kay la e fòm ba nou pri kay la pri kay la pou apatman ki on chanm yo se 1000 le mwa men w gen tout afè w pou 2 chanm yo se 1500 le mwa ok si w enterese w vle lwe youn nan kay sa yo kounya wap monte sou ma maison immobilier nap ba w plis enfòmasyon paske kay la nou gen anpil bagay nou gen jaden tout sa e nou pran le swen nou met klimatizè nan chak chanm yo nou gen fou nou gen refrijeratè ou pa peye kouran ou pa peye dlo ou gen tout afè w se just peye ou bay frè depo ou peye kay la epi antre lakay ou ok so si w bezwen plis detay ou prale sou sit lan ma maison immobilier sou Instagram sou tout rezo wap jwenn tout enfòmasyon de kay la ok.